Li bay pouvwa. Mentnan, èske sa se yon mal li ye, lefètke w bay yon moun atansyon, w prete yon moun atansyon? Non. Mentnan, se kisa w jwenn an retou? Si m ap gade, pa egzanp, yon nèg k ap pale sou ekonomi, otomatikman fokis la, m genyen l sou videyo nèg sa, m ap gade l vire tounen, otomatikman nèg sa motive m tou pou m anvi fè lajan. Ou konprann? Pou m fè biznis, pou m fè komès. Ou konprann? Yeah, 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 enpòtan, wi, sa w di a. Si m ap gade yon nèg k ap pale de spò, kòmsi efè spò genyen, efè pozitif li genyen sou sante mwen, m ap ankouraje al fè spò, ou dimwens pou mòd, m ap anvi ankouraje abiye yon fason pou m, kòmsi pou m byen parèt devan moun, ou konprann? Pa kont, si m rete chak jou, m ap gade yon nèg k ap fè yon seri de blag, e pafwa de blag trè tè tè a tè, garanti, jounen m, lavi m ap sanble ak sa paske ou devni sa w konsome. Egzakteman. Ou devni sa w konsome. Ou konprann? Yeah. Yeah. E malerezman. E m panse se youn nan rezon. M panse se youn nan rezon ki fè nou fè emisyon sa pou nou ka ofri moun yo, e non sèlman di yo enpòtans entènèt la, epi ofri yo dè opòtinite kote dè link oubyen dè website kote nou menm nou te jwenn e disponib. M panse gen anpil moun ki konnen, konsa tou gen ki pa konnen. So, yo ka toujou itilize website yo pou aprann. E jan m sot di w talè a, nan link sa a, m panse m ap mete l anba videyo a pou tout moun yo ka wè. E nou gen plis ke 25 online, website online ki bay moun yo opòtinite pou yo ka aprann gratis. Sèlman gen ki ka mande w pou peye si w vle pran sètifika. Sa ki verifye. Apre, epi avantaj li genyen an tou a, li 100% online, epi dezyèmman, li free, epi twazyèmman, ke w pale anglè, ke w pale fransè, ke w pale espanyòl, w ap ka jwenn mwayen pou w aprann nan. Wi, pa egzanp, menm pandan m te ann Ayiti, se pa ke kòmsi nivo anglè m, evidaman, m te deja gen kapasite pou m t aprann ann anglè depi lè m te ann Ayiti. Pa kont, m pa t oblije, poukisa? Paske entènèt la ban m posiblite sa. Yeah. M pale fransè kouramman, alòske anglè m gen yon nivo relativman mwayen, ou konprann? Lè m di relativman mwayen, m gen limit mwen ladan li, alòske an fransè, depi m piti se an fransè m ap aprann. Lè m monte sou yon sit tankou edX, pa egzanp, lè m pa sonje se yon lòt enfliyansè, yon animatè ann Ayiti ki t ap pale de li, lè m monte, epi m jwenn kou, pa egzanp, sou jesyon de pwojè, ke bid, m oblije, m envesti tan mwen, ki pa t koute m 25 dola pou m gen sètifika, m oblije aprann sa pandan 3 mwa, m aprann sa. Donk sa li ajoute nan CV m, se yon moun ap pale de, yo bezwen moun ki konn, ki gen konesans nan kesyon jesyon de pwojè, m gen dwa prezante tèt mwen ke m gen konesans. Kèlkeswa nivo a, m gen dwa di, li gen dwa relativman ba, men moun nan gen dwa pa yon ekspè ladan l, men yon moun ki gen konesans ladan l, m gen dwa prezante tèt mwen. M panse posib, opòtinite sa yo nou dwe itilize yo tou lè nou fè entènèt sou telefòn nou, lè nou gen entènèt sou laptop nou, se vre gade fim nan bon, tande blag la bon, men mentenan se kisa? Kisa l fè pou ou lè w fin tande l? Èske w aprann yon bagay de li? Èske w ka itilize l pou fè kòb? E pou n site, nou gen plis ke 25, m p ap ka site tout lè 25, men m panse m ap site kèlke nan yo, epi jan m di nou an, m ap mete link lan anba pou nou, kote nou menm, nou ka al tcheke nan videyo a. Premyèman, m konnen an nimewo 1 nou gen Coursera. E Coursera se yon kou, li gen an anglè, li gen an fransè, li gen an espanyòl. Epi Coursera, Coursera, pa egzanp, jodi a la, youn nan, evidaman, pandan yon moun an Ayiti, li poko parèt evidan. A mwen ki trè konekte, jodi a youn nan aktivite, youn nan metye, ou dimwens youn nan pwofesyon, se yon moun ou gen konesans ladan l, w ap viv kèlkeswa kote w rive. Si w gen Digital marketing. Analize done, pa egzanp, sa yo rele IT a. Digital marketing, IT, yeah. IT. Si w gen konesans nan sa yo, ou ka viv nenpòt kote sou latè, nan sosyete avanse yo la jodi a la. Se pa pou san rezon yon nèg ka sot an Ayiti, epi aprè 3 mwa l rive, depandamman de jan nèg la te konekte, l rive l viv, li viv. Men gen anpil, ou gen dwa te fè gwo klas an Ayiti, ou gen dwa fè filozofi, ou gen dwa t al nan inivèsite an Ayiti, gen de bagay, si w pa eseye konekte, si w pa eseye konn itilize entènèt la, ou gen dwa rive, gon seri de kote n ap rive, w ap yon analfabèt konplètman. Egzakteman. Epi an dezyèm, se sa, ba w posiblite si w bezwen aprann, si w bezwen aprann e M kwè gen digital marketing, li gen, li gen lang, li gen lang tou. Analiz de done, Analiz de done. Gen Amazon Web, ou konprann, gen web service, genyen yon ekip platfòm ki bay kou yo, yo disponib sou Coursera, ou jis peye yon ti kòb, ou swiv kou a, ou aprann li. Donk, yon moun ki vle etidye, donk, yon moun ki vle aprann, lè m di yon moun ki vle etidye, ou pa bezwen al kòmsi fè 4 an ap etidye pou gen yon degre, men si w gen konesans, menm si se yon soft skills kòmsi w genyen, ou ka itilize li, m panse ou ka, ou ka, Egzakteman. Epi n ap kontinye, n gen Udemy, Nou gen Udacity, nou gen edX, jan w te di l talè a, epi nou gen LinkedIn. LinkedIn nan, m kwè li plis pou moun ki pwofesyonèl. M kwè li, yeah. Epi nou gen Skillshare. Epi an setyèm pozisyon, nou gen Alison. Jan m di nou a, m pa ka site tout, paske l ap pran tan. Bon, m pral fè yon dekouvèt pandan m ap viv isit, epi m oblije retounen nan kolèj. Youn nan bagay m ap, paske ou konnen, m sot di w, se pwojè nou ye, nou vle toujou amelyore tèt nou. Egzak. Youn nan bagay m dekouvri, m di kèt, gad tan m te konn ap pase pou fè devwa, pou aprann yon seri de bagay, men. Epi bagay yo la. Yo la, m wè, yo ba w platfòm nan inivèsite a, kolèj la ba w platfòm, fè devwa, pa egzanp, Evolve, yo kreye yon kont pou ou, yo voye link lan pou ou, devwa w ap fè, ou monte ou fè l la. Gen Socrative tou, ou monte, pwofesè a tou gen aksè, li voye yon kòd pou ou konekte, kòd kou a, ou monte li, epi yo poze kesyon, se yon quiz, epi ou fè li rapidman, ou pa bezwen al chèche plizyè kaye pou w ap sal kaye. Si w bezwen etidye, si w bezwen asistans kòmsi, bagay nou konn rele tchala an Ayiti yo, bò isit la se y ap di w flashcard, kòmsi si w bezwen bagay sa yo, gen posibilite ou jis monte sou yon bagay tankou Quizlet. Konprann, sou Socrative tou, ou jwenn yo. Donk se yon ekip opòtinite, menm si w an Ayiti ou ka itilize, men ou dwe konnen yo. Lekòl yo, tout moun k ap fè lekòl yo dwe mete ba yo ajou, paske jodi a. Se sa fè m panse, sa fè m panse, jan m te di l talè a, m panse li enpòtan pou non sèlman minis edikasyon an, e n ka di ministè edikasyon li fokis sou sa, paske jan n ka di la, entènèt la, teknoloji a epi mond lan ap avanse. So, menm si nou kanpe, se nou menm k ap ret dèyè. Konprann? Menm si nou kanpe, se nou k ap ret. Avantaj nou genyen, nou gen yon telefòn nan men nou. Menm si yon moun pa ka fè yon bagay pou nou, men nou menm nou ka fè l pou tèt nou. Nou dwe aprann, paske mwayen pou aprann nan yo egziste sou entènèt la, se sa ki enteresan. Yo la deja, yo la deja. Yo jis ap tann pou ou menm pou fè prezantasyon pa w, pou fè prezantasyon pa w epi pou w itilize yo. Ok? Voilà. So sa ki rive, sèlman sa nou gen pou nou fè, se monte sou entènèt la. Olye nou gen entènèt la pou nou ap itilize l pou TikTok. M pa di nou pa itilize TikTok, ni Instagram, ni Facebook, ni YouTube, paske san sa, ou p ap ka wè m la, mwen menm k ap pale avè w la, k ap menm ba w konsèy sa pou w ka itilize yo. Men, konsakre yon tan. Nan 14 èdtan ou itilize pou TikTok la sèlman, ann di, si w ka divize l, w ap di, ok, m ap pase, m ap pran yon 2 èdtan, m al. Gon ekip, pa egzanp, w ap fè yon rechèch, w ap fè yon rechèch ki gen aspè syantifik, ou pa vle di nenpòt kwa. Gon ekip sit. Ou monte, ou fè rechèch la, epi y ap ba w tout done, y ap ba w tout data, pousantaj, tout bagay, yeah. E se sa yo k ap fè w vin yon lòt sosyete tou, kòmsi, k ap evite yon seri de bagay. Dayè nou gon sosyete moun ka di nenpòt sa yo vle, pa gen fact checking, moun nan di bagay la, ou pa gen kote pou al tcheke l, moun, li konnen li ka di l paske pèsonn pa pral verifye. Exactement. Alòske nan sosyete, ou di yon bagay ki pa sa, moun yo pral verifye. W ap di nenpòt kwa, yo pral verifye. Paske gen materyèl pou sa ki egziste. Nou menm, yo egziste pou nou tou, men nou pa itilize yo. Monte sou TikTok, pa, monte sou TikTok, se pa mechan, se pa mal, men se sitou kisa w ap fè sou TikTok. Si w fè 8 è pandan jounen ou rete w ap slide, w ap gade imaj, gen de paj, gen de kreyatè, m ankouraje w, pase tan gade yo. E pou n ale pi lwen, sa w tande, se li menm k ap fè efè sou fizik ou, se li menm k ap, pa fizik ou, se li menm k ap fè efè sou mantal ou. Paske otomatikman ou fin tande yon bagay, ou pral eseye pratike l. E si se yon bagay ki mal li ye, sa pral depann de ou menm, ki jan ou pral, ki jan, ki efè sa pral fè sou ou tou. E si se yon bagay ki pozitif, ki jan, ki efè sa pral fè sou ou. Gen yon Swis, gen yon Swis ke m konn gade videyo misye paske se yon nèg ki sipè entèlijan, ki trè entèlijan, misye rele Idriss Aberkane, evidaman m gen lòt pwoblèm avèk li, se yon nèg ki yon ti jan, ou konnen moun ki yon ti jan pretansye, pafwa mwen renmen Awogan. Monte tèt li plis ke sa, yon seri de bagay, kòmsi fè tèt li parèt pi bèl, men se yon nèg ki bèl, men pafwa ki vle parèt pi bèl ke jan l bèl la, kòmsi an tèm de konesans, misye gen yon bagay ki enteresan l konn di. Li di w, sa se pa fraz pa l li ye, se Yuval, m kwè, ki ekri Une brève histoire des temps modernes ki di li. Li di, jodi a la pou yon moun siviv, pi gwo talan pou gen, ou pa bezwen gen yon talan espesifik, sètadi ke ou se yon enfimyè, jan m te di nan ti konvèsasyon talè, ou pa bezwen yon medsen, menm si sa enpòtan pou w ka ganye vi w. Ou pa bezwen yon enjenyè, ou pa bezwen yon foutbolè. Sèlman sa p ap sifi pou siviv nan tan n ap viv la. Yeah. Sa se si. Paske n ap viv nan yon tan kote pwodui a se enfòmasyon li ye. Donk se moun ki konn itilize enfòmasyon, ki konn kote pou l al chèche l, ki konn kote jan pou l sèvi avè l pou verifye li, triye li, se moun sa k ap siviv. Se li k ap domine. Ou konprann? Donk, si w gen yon telefòn nan men w, si w pa vle, nan kèk ane k ap vin la, ou disparèt paske le monde allait très vite. Le monde allait très très vite. Otrefwa, yo te konn di si w dòmi pandan 30 an, pa egzanp, an 1940 oubyen an 1910 ou leve an 1940, ou nan yon lòt mond. Ou dòmi an 1940, ou leve an 1970, ou nan yon lòt mond. 1970, ou leve an 1990, ou nan yon lòt mond. 1990, ou ta sipoze leve an 2030 pou nan yon lòt mond. Men depi lè entènèt la, depi aparisyon rezo sosyal yo, depi entènèt la vin an vòg konsa. Bagay yo chanje. Chak, mond lan chanje chak 10 an. Pandan m ap pale avè w la, tout sa nou sot ap site la, blockchain, bitcoins, e-commerce, dropshipping, moun ka fè kòb, opportunity, tout sit nou sot ap pale la, nan 10 an yo gen dwa pa alamòd ankò, yo depase. Yeah. Y ap update. De metaverse, talè ou tande Facebook pa alamòd ankò, yo kòmanse ap pale de metaverse, donk seri de bagay kòmsi de reyalite paralèl. Pa etone w nan 10 an lè w gade w wè, w ap pale avè m, m ap dòmi, epi se yon hologram mwen menm ki kanpe k ap pale avè w. Mesye yo ap travay. Yeah. Non, sa se si. Sa se si. Se youn nan rezon ki fè n ap ankouraje. N ap ankouraje tout moun, tout jèn ki gen pou gade videyo sa, ki se Ayisyen, ke w ap viv Etazini, ke w ap viv Kanada, ke w ap viv Lafrans, ke w ap viv ann Ayiti, ke w ap viv Repiblik Dominikèn, Brezil, Chili, Ajantin, Meksik, whatever kote w ye nan mond lan, si w se Ayisyen, tanpri, fè sa pou nou. Itilize entènèt la de fason pozitif. Pozitif, pwodiktif, kòmsi pou l rapòte w yon bagay tou. Egzakteman. De fason kote w ap aprann, w ap divèti w e w ap ka fè lajan ansanm avè l, menm jan lòt nasyon an fè. E chak fwa ou monte sou entènèt la, w gen bagay ou bay. E m di w se tan w, se atansyon w. Donk se sa ou peye kòm valè mache. E se sa ki pi chè yo w ap bay. Tan. Tan avèk atansyon, se sa ki pi chè, se sa ki, menm lajan dèfwa moun, menm lajan dèfwa pa ka ba w sa. E otomatikman ou fin bay yo, ou pa ka repran yo ankò, yo ale, yo ale nèt. Men de fason w ap itilize yo, bat pou itilize yo de fason pozitif, de fason kote ke w ap jwenn yon benefis de yo, e menm w ap enjoy epi jwenn benefis de yo. Monchè Keke, man, se t on plezi, man, pou te ansanm avè m jodi a. Poze sa paske mwen avè w nou separe depi kèlke zane. Kèk tan, yeah. Nou pa osi long, menm si nou pase anpil tan pandan nan lavi nou, n ap fè sa chak jou, jis m fatige avè w, ou konprann? Ou konnen, sa rele grandi yon avèk moun ou leve, moun ki zanmi w, e jodi a, sa fè m plezi, se konsa nou gen opòtinite pou nou repale, pou nou pale de bagay ki serye, ki ka itil lòt moun. Evidaman, nou pa ekspè nan sa nou sot ap di a, pa egzanp, nan sa yo rele NTIC yo, tankou nouvèl fòm teknoloji, men evidaman, nou se de moun ki konekte, nou panse gen de moun ki ka aprann de sa n ap di yo, paske nou menm tou, n ap eseye amelyore tèt nou, n ap eseye itilize yo. Epi ki ka fè de rechèch apwofondi tou si moun yo vle pou yo ka aprann plis de sa n ap di yo. Nou menm ide a se te fè moun yo ekspoze sa devan moun yo pou moun yo ka wè e konnen ki enpòtans sa ki pa t konnen. Gen moun konnen ki konnen deja ki gen e ki gen ki gen. Wi, men li minim kantite ou ka wè sa sou kisa m sot di w sa, sou kisa nou poze. Kòman, paske li trè difisil pou jwenn chif. Pa egzanp, si m bezwen chif yo la, kounye a la si m bezwen chif sou kantite moun ki gade TikTok, Facebook Ozetazini, li fasil pou m jwenn. Pou Ayiti, li trè difisil. E m ka di w, men pale lè yo monte sou Facebook, lè yo monte sou TikTok, moun an Frans, moun an Ewòp. Pa kont pou Ayiti, li difisil. Men youn nan fason m eseye fè sa, m gade videyo ki ale viral an Ayiti yo. E se toujou de videyo ke menm m pa menm anvi, sijè yo pa menm enterese m pou m di la. Paske m konsa, m pa menm ri, m p ap ri nan nenpòt blag. Si on nèg se komedyen w ye. Si se komedyen w ye, si sa w ap di a, m pa gen anyen m ka aprann ladann, donk m pa ka ri. Donk, e malerezman an Ayiti, se sa yo ki mennen. E se moun konsa ki enfliyan, se moun k ap fè blag, moun k ap prezante kontni sa yo, se yo ki enfliyan. Donk se yo nou chwazi atis, nou chwazi enfliyansè, menm jan nou chwazi e politisyen. Donk, m panse, si nou pa fè yon efò, pou m ka konkli, si nou pa fè yon efò pou nou ratrape mond lan, m panse nan 10 an, jan m di w mond lan, ou pa bezwen tann 70 an, 30 an ankò, jan l te konn ye lontan pou sosyete a chanje. Nan 10 an, nan 5 an, n ap trè trè lwen. N ap chanje. N ap an reta. N ap trè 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 dèyè. Pou nou pa di n ap nan tou dèyè a, men n ap trè, n ap dèyè. N ap dèyè. Konprann? N ap dèyè. Monchè, se, ankò yon fwa, men, se yon reyèl plezi, men, pou nou te pataje, bon, minimòm konesans ke nou genyen ansanm avèk moun yo. E n swete moun yo pran sa an konsiderasyon epi yo pratike l tou. E pataje tou ansanm avèk lòt zanmi w, e website yo ke nou gen pou nou mete nan link lan. E anvan nou ale, nou te kòmanse ansanm avèk sa jan m te di nou an, e Keslandy pa sèlman, e se yon nèg ki multitask. E li pa sèlman yon pwofesyonèl, e nou ka di sur le plan éducatif, men misye se yon nèg ki fè mizik tou. E m panse nou gen pou n pase, pou n bay moun yo tande kèlke minit de mizik ou an, kwa. Pandan n ap pwofite salye. W ap pèmèt mwen fè sa, m ap tou di moun yo. Poukisa m twouve l ap yon ti kras, pa engra, men neglijan de ma part si m pa fè sa. E gen anpil nèg ki ekri mwen, ki konnen m te konn fè mizik, pandan m vin ak panse m pa fè mizik, evidaman, lè w fèk vin nan yon peyi, ou dwe aklimate w, ou dwe adapte w. Donk se premye objektif la sa. Pou le moman la, mwen kontante mwen de eseye pou mete, pran plas mwen nan sosyete a, bò isit la, paske Adaptasyon. Adapte mwen a bò isi a. Men m gon pwojè, m gon pwojè albòm, yon pwojè EP si nou prefere, ki fini depi an Ayiti. E gen nan yo ki fin mikse depi an Frans, gen k ap mikse an Ayiti. M jis bezwen yon moman ke m panse lespri a disponib pou kesyon mizik, paske depi m piti m pa t janm vle fè mizik kòm metye pou lavi m. Donk se yon bagay m ap fè pou plezi m, se sa k fè m gen libète pou m fè sa m renmen. Ou konprann? M pa oblije. Ou sonje, pou fòt, ou sonje mwen menm, ou menm Malèv, nou te konn ap fè l deja, kay pè a. Vwala, nou te gen gwoup rap nou ansanm. Donk, le fè ke nou enterese a lòt bagay ki bokou plis itil, sa ban nou posibilite pou nou pa oblije ap swiv kouran k ap mennen pou n al fè mizik, pou mennen konsa. Evidaman, nou ka fè yon mizik ki mennen, se rèv tout moun pou wè moun. Men nou pa gen obligasyon. Donk, pou zanmi ki apresye m nan sans sa, m ban nou garanti, osito ke m fin etabli m bò isi a, definitivman, ki p ap pran tan, paske nou aprann vit nou menm, m ban nou garanti m ap sòti pwojè a. E bon bagay, e anvan, jan m di nou, anvan m lage mizik la, m ap salye sponsò nou yo ki se YJS Network. Se li menm ki fè nou wè m jan m bèl la la, jan m clean nan la, jan n ap byen gade m nan la, se misye ki fè m clean li. N ap salye Dilcash. Dilcash se youn nan ajans imobilye e n ka di ajans de vwayaj tou. Si w bezwen ale Etazini, Kanada, ou ka kontakte yo e sou Facebook, sou Twitter, avèk Instagram, epi n ap salye No Name Cash, ki se designer k ap ban nou bèl mayo, bèl kepi, djakèt, tout sa nou bezwen. Ok? So, kounye a la, n ap lage mizik FK a la pou nou sanse prèske fini. Ok, vwala. Mizik sa rele Ase. M panse li sou YouTube deja. Se mizik mwen te fè nan moman peyi lòk la. Men se yon mizik ke m ekri depi lè mwen avòte ansanm. Se yon mizik m ekri, m kwè nan nevyèm oubyen nan twazyèm segondè. Yeah. Ok, m sòti, vwala. Alright. Ni Padone m nan tou, mizik mwen an. Vwala, mizik sa ekri pandan n t ansanm. Yeah. Donk, m panse nou gen, m gen ase tèks kòmsi m ka fè 4 pwochen ane k ap vini yo, m ap pran sa m ap fè depi lè m te piti, avèk Mèt Deschanel, yon seri de moun, Mèt Rodney, pou m sòti yo. Men ou konnen, priyorite a e pa sa tou. Epi n ap salye tout moun Sen Lwi di Nò, e paske se la n sòti, fò n bay love la. Lakay nou. Yeah. Les charlatans, les tue pour en gagner. Se nourrir, se vêtir, s'instruire sont des plans dont les pauvres ne peuvent se payer. Ouh, dans ce bas monde inégalitaire, à défaut d'humanité, on crée l'humanitaire. La chose la mieux partagée est la colère. Èske w ka ban nou yon ti bagay live la? Papa. Hein? Pawòl yo. Ou pa tande pawòl yo? Ou pa sonje yo? M ap sonje yo. Certains ont plus que tout et d'autres ont moins que rien. Bon, m panse. Mwen kite l mache. Des affamés, le mal que le monde n'a pas daigné soigner, incantés et dépossédés, dans les mers occidentales, ils se sont noyés. Ok, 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 ok. Bon, nou, m ap envite nou al gade mizik la e tande l tou sou YouTube, paske m panse nou pa ka pase tout la. Fò m ban nou tease la. Epi, fòk nou fini, fòk nou fini kanmenm. E m panse Keke bay moun yo yon dènye mo dorevwa, paske m panse nou gen yon minit la pou nou fè sa n ap fè a la. Sa di ou gen 15 a 25 segond pou salye moun yo, pou di yo. Yeah, moun ki abitye ak vizaj la, moun ki konnen mwen, mwen, tot ou ta, m ap tounen nan aktivite konsa, paske se yon pwojè m te gen byen de tan pou mwen souvan rete konekte avèk moun yo. E m kontan ke ou vin avèk ide a avan. Donk, gen posibilite pou yo toujou wè m sou platfòm ou an, de tanzawot, sou lòt, menm si, paske jan w sot di l la, m se yon nèg, donk san pretansyon, m vle di ke m se yon moun ki plizoumwen miltitach. Mwen gen plizyè sijè m ka toujou pale de yo. E de yo, di mo pa m nan yo. Donk, gen posibilite pou yo kontinye wè mwen toujou. Donk, yo p ap fatige wè mwen. Yeah. E n ap pwofite di moun yo pou yo follow e abone sou Facebook, Instagram, Twitter, epi Snapchat e TikTok. E mèsi bokou a tout moun ki t ap tande nou. Mèsi a tout moun ki t ap gade nou. E yon lòt emisyon konsa se pou la pwochèn.